prezan jodi a nan kad seremoni sa. E m ap di nou, e mwen kontan avèk nou nan Wanament. Menm si nou wè fizikman m pa la, men an espri mwen avèk nou. E mwen gen plizyè semèn depi m ap di, gen yon bagay la ki se espri de Wanament. Espri de Wanament lan ki anvayi peyi a, ki se yon espri de pwodiksyon, ki se yon espri de konba, ki se yon gwo vizyon pou Ayiti remanbre, pou Ayiti rebalanse tèt li, pou Ayiti konprann nesesite pou nou fè pwodiksyon nasyonal e ankouraje pwodiksyon nasyonal. Mwen menm se yon fyète pou m vin fete avèk nou nan Wanament. Nou menm sa yo ki se dè ouvriye ki sou kannal la, dè enjenyè, wi, gen nan enjenyè yo ki se enjenyè k al lekòl, ki aprann jeni sivil, men gen de lòt enjenyè yo pale pase enjenyè k al lekòl la, yo anvi konbat pase enjenyè k al lekòl la menm. M ap di nou tout mèsi. Mèsi tou pou tout inisyatè mouvman sa ki te deside fè kanal sa nan Wanament. Se yon gwo gwo tonton bagay aktivite sa ye. M ap di nou bravo, m ap di nou mèsi pou sa. M ap di moun Wanament, Wanament se lakay mwen. Wanament se premye kote m vin travay andeyò de kapital la. Mwen menm, Fernando Estimé, mwen t ap travay, menm jan anpil nan nou la te gen chans travay nan Codevi, Compagnie de Développement Industriel, ki se pwopriyete gwoup Aimé, ke fanmi Kapeyan genyen. Mwen menm te enspektè la, kote m t ap bay viza dekspòtasyon pandan yon ti tan. Eben wi, Wanament se lakay mwen, m gen eksperyans pa m avèk Wanament. Wanament se kote m renmen bèl ti manje tou. M konn al manje kay peyi a, nou menm ki moun Wanament nou konn peyi, nan ideyal la la m konn al manje pwason an lakay peyi. E mwen Wesbed se konpayon m, Wesbed nou wè jounen jodi a la, ki ap jere otèl sa la se Majestic, se konpayon de wout mwen, se kavalye pòlka m. Wanament se lakay mwen. Eben espri Wanament lan anvayi m. E m pa wè lòt kote zanman m pou m ta ka selebre anivèsè sa ke avèk nou nan Wanament pou m selebre, pou m di nou mèsi e pou m di nou bon kouraj. Anpil moun k ap gade, mwen menm Fernando Estimé ki lwen, m ap gade, m ap gade, m ap gade. Alò m ap gade, m ap pran. M kontan sa k ap pase nan Wanament. Mwen kontan egzanp pozitif Wanament ap trase pou peyi a. Mwen kontan jan moun Wanament, a wi, fyè de Wanament e di tèt yo, se yo menm ki konnen sa ki bon pou yo. Se pa zòt, se pa vwazen k ap deside men sa ki bon pou nou. Moun Wanament, nou nan bon dwa nou. Dwa nou se pou nou pran dlo pou nou ka mete zanmanm fè rive jwenn tè yo. Ebyen moun Wanament zanmanm se nan bon dwa nou nou ye. Pa gen moun ka anpeche nou itilize dlo ki nan bon dwa nou. Pawòl resous dlo ki gen antre 2 peyi, gen règ dwa entènasyonal ki fikse alavans ki konnen kijan sa dwe fèt. Genyen notaman prensip lajman etabli ki fèt nan kad konvansyon sou kou dlo entènasyonal la, men genyen tou akò bilateral ki egziste antre peyi sa yo yo menm. E nou genyen des accords bilatéraux ki egziste. E yonn ladan yo zanmanm pale de yon itilizasyon ki sipoze jis e ekitab. Si vwazen ka gen 11 priz dlo sou kannal la, li pa ka di nou, nou pa gen dwa gen priz dlo pa nou an nou menm. Okontrè nou menm nou ta ka fè 11 tou. Se sa ki jistis, se sa ki ekitab. Alò vwazen ka toujou fache. M ap di nou, li pa nesesè pou nou pran nan pwovokasyon. Men, on moun fache, li fache nan pantalèt li, nan kilòt li, se pa bagay ki fòseman enterese nou. Nou menm kòm peyi nou gen pou devwa pou nou konnen pou nou respekte règ dwa entènasyonal yo e pou nou konnen zanman pou nou respekte akò nou gen avèk vwazen. E donk nou fouye yon premye kanal toujou. Mo mwen di a trè bon, se yon premye nou fouye. Sa pa vle di nou pa pral fouye lòt. Se premye a, nou nan premye a toujou. E se premye a, wi, wi, ki gen dwa swit lojik de yon pakèt lòt ki gen dwa vini. Pase nou menm zanmanm nou se yon eta souveren. Yon eta souveren vle di zanmanm, nou ka fè sa nou menm nou bezwen fè lakay nou. Se lakay nou nou ye, nou ka fè sa nou bezwen fè lakay nou zanmanm. Pa gen moun ki ka vin pase nou lòd sou ti bout tè Desalin nan. Ti bout tè Desalin, e zansèt yo mouri kite pou nou an, nou pa dwe moun ladan l, ikonpri dè moun ki fèk vin nan zòn nan ki panse se mèt zòn yo ye. Zòn nan, e pa ou k mèt li towo. Ayiti sa w wè a, se Ayiti Toma l ye. Ayiti Kiskeya Wowoyo nan ti bò k vin tonbe pou nou apre trete a. Ebyen ti bò sa zanman m, se Ayisyen ki ka konnen ki sa k bon pou li. Ebyen nou tout, gran enjenyè, gran gran tonton konesè k ap travay sou kanal la, nou tout tou ki se dè zouvrye ki ap fè djòb leve gwo sak siman, gwo fil fè, gwo ba fè twa uityèm, demi, twa ka, pa gen pwoblèm. Nou tout nèt, nou se pitit tè Dayiti. E mwen menm Fernando Estime, sa avèk anpil onè ke m ap koube byen ba devan nou, nan non tout pitit tè Dayiti, pou mwen di nou mèsi. Mèsi pou sèvis nou, mèsi pou lanmou nou pou peyi a, mèsi pou travay nou, mèsi pou kouraj nou. Alò bay piti pa di chich, se pwovèb sa yo aprann mwen lakay mwen nan Latibonit. Alò, manman m avèk papa m toujou renmen di m, gen de bagay ki pi enpòtan ke mwen. Alò mwen sonje, pandan m nan koup di mond an Ostrali, medya entènasyonal m ap pale ap rele Mister Haiti, sètadi Mesye Ayiti. Se konsa medya an Ostrali, medya Nouvèl Zeland te rele m. Alò lè medya pral fè entèvyou avèk mwen, y ap mande m men kòman m fè gen lanmou pou Ayiti nan nivo sa e yo konnen bagay yo p ap pi byen mache pase sa an Ayiti. Mwen di yo, granmoun mwen aprann mwen ke Ayiti pi enpòtan ke mwen. E se mo a sa. Wi, Ayiti pi enpòtan ke mwen menm Fernando Estime. Sa pa vle di ke manman m pa renmen m. Sa pa vle di ke papa m pa renmen m. Okontrè, yo renmen m anpil, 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 pwobableman pase de je nan tèt yo.